Èske se foto, m te retounen pou m te konnen èske ou te retounen lakay li ankò, paske mwen menm tou, m pa janm tande, m pa konnen kisa k pase. M poko tounen lakay li non, men talè m kwè m pral fè sa, m gen pou m tounen lakay li an. Wi, di m non, e ou prale kounye a menm? Wi, kounye a menm m prale. E èske li ap posib m akonpanye w? Wi, toujou ka akonpanye m. Ebyen mwen menm, m toujou prè, mwen menm. M toujou prè. Ebyen ok, nou prale la. E li gon bagay mwen te anvi pale ansanm avè w. So, ou deja konnen misye. Zanmi m li te ye, mwen avè misye nou te alèz anpil, ou konprann. E m pa ta renmen ke ou ta fè on lòt move chwa ankò, paske ou deja konnen kijan mesye yo ye. E pafwa, lè ke yo wè w bèl, ou anfòm, y ap wè ke yo bon foto, ou wè sa m di w la. So, m ta swete ou ta pran on ti tan reflechi, ou konprann. Pou w pa tonbe nan twou ankò. Wi, m ap fè sa wi, so, konnen, on ti jan frè m poko kwè m ap riske kòman nou te ye, so, sa on ti jan fè m pè pou m al rekòmanse yon lòt vi avèk yon lòt moun pou m pa pran nan menm choz sa ankò. E ou konprann, se sa menm mwen vle di w la, paske ou deja konnen kijan bagay la ye, paske e gen anpil jèn deyò a, ou konprann, mwen menm tou se yon jèn, so m ka wè ke ou bèl, ou trè anfòm, m ka di w, gade yon bèl fi m apral, e ou konprann, e m apral pale avè l pou m pwofite, pafwa tou, m ka pa vle pwofite, m ka wè ou jis bèl. Epi pwofite, ou konprann sa m vle di w la. So, si w ap fè yon chwa. On sèl bagay avè l ap dòmi. Oh, genlè rive yon kote. Sa m wè la? Ben wi. Mwen, wi cheri, sa w gen? M fè la? Kòman sa m fè la cheri? Men nan menaj mwen. Menaj? Kòman sa? Lè m ap pale la, m gentan ranplase m di m non. Si m te ranplase w, m t ap gen rezon. Kòman sa w t ap gen rezon? Kòman w t ap gen rezon an? Wi, m t ap gen rezon, ben wi. Men ou konnen byen, menm si m te fè yon pa èdtan deyò. Sove, ou pa sipoze pale ansanm avè m konsa, ou apèn ou leve nan dòmi, ou leve nan diskisyon. Sa dwe pa sa li menm, mande kòman m ye, epi sove tranzisyone wi. Ah bon? A ki entansyon pou m te leve m te salye w? M konbyen tout tan w fè m pa janm tande w, sa w pral pale m kisa w t ap fè? Sove, telefòn mwen te pèdi, sove, telefòn mwen te pèdi, sa fè m pa tande. Men m panse m pa t ap jwenn ou la. Ok. Ki pwoblèm? Alo? Wi, ou menm kijan ye? Hein? M pa rive tande w non. Konnen m anfòm. E ou menm? Kijan tout bagay ye pou ou? M la, m santi m lakay la, kote bris, bagay sa yo. M t ap di w si w te ka vin kote m lakay la. Paske m santi m. Wi, ou ka vin kounya la wi, paske se mwen ki pou kont mwen lakay la. Ou ka vin kounya. E l ap tou ale ou kòman? Wi, m ka ale. Ebyen, wè ti dyalòg sa nou fè la, m kontan sa wi, so m ta vle pou nou ka kontinye chemine a. Bon, antre. Wi, se ki? Wesly. Ah, ou mèt antre, pòt la ouvri. Kòman ou anfòm? Byen, ou menm? M trè byen. Mèt chita. Kòman sa ye pou ou anfòm? M wè w rele m, sa fè m vin rapid konsa, e paske tout bagay ou byen, sa k pase cheri, di m non. Ah, m chita la pou ti mwen anpil, m pou kont mwen la. M te rele w, si m pa t toujou t ap fè w bagay lakay ou. Non, ou pa bezwen enkyete w, cheri, m te okipe m. Sof ke, m t ap fè yon ti etidye epi m wè w rele m, m di a depi se Angie k rele m, bon, m tou prè a tou. Epi kounye a la m tou di, pase kèk bagay epi m wè yo k rele m, m di bon, depi se Angie k rele m, li pa bezwen m enpòtan. Epi m te tou ap panse ansanm avè w tou, bon, epi m tou deplase rapid pou m vin kote w. Bagay sa yo kòman ou menm, di m cheri, sa w regle, kisa w. Ah, anyen menm. Konnen akoz de tout pwoblèm ki te vin pase, m te vin eksplike w, de bagay ki t ap pase, m te vin eksplike w, m jis la, m raz, byen si w wè m vin jwenn mwen la, pa menm nan kay la, konnen mwen pou kont mwen nan kay la. Ok, m eseye konprann sa, men m pa, ok, toujou fè sa toutan, paske m pa renmen lè w chita la pou kont ou, estrese, bagay sa yo, lè w chita pou kont ou, w ap strese plis, men lè w gen moun bò kote w, epi moun nan kapab pale ansanm avè w, nan 10 pawòl li di w gen yon grenn ki kapab ede w remonte moral ou pi wo, ou konprann sa m di w lan cheri, so m renmen sa anpil, felisitasyon, e m toujou la pou ou, e m toujou prè pou ou tou nenpòt lè a, epi w ap kapab jwenn mwen dakò cheri? Ebyen, di m nan bebe. Kòm m te sot lakay ou a, m te rive. Annik m parèt la, m met m kouche, sèlman sa yo tout bagay sa yo te vin pase nan tèt mwen, m te ap panse anpil, anpil bagay te ap pase. M panse ke m te fin pale ansanm avè w, pa kont si w te pran sa o serye de tout sa m t ap di w. Ou konprann sa m di w lan cheri, malgre ou te prese anpil, e w te gen pwoblèm tou, m pa kwè w te pran tout sa m te di w o serye. Èske w konprann sa m di w? M jis vle lè m ap pale ansanm avè w pou w konprann mwen, pou tout sa m di w yo, pou mete yo nan tèt ou, pou panse ansanm avè m, paske m pa ba w manti, ou strese sa anpil se vre, men si m te ba w nan vi w, ou t ap mwens strese, paske m t ap toujou la pou ou toutan, e m panse ke bò kote m ou t ap rete, paske m renmen w anpil. M te di w sa depi le premye jou m te rankontre ansanm avè w la. Ou enfliyanse nan mwen anpil cheri, m pap ba w manti. Ou konprann sa m di w lan cheri? Sa vle di, dènye m t ap pale ansanm avè w, ou t ap jije de fason m ye. M te di w sa deja, m te di w m tou prè a chanje pou ou. M panse w ka remake sa nan bagay la, malgre m te cheve. Men, ou t ap pale de pil chèn m gen nan kou m. Se jis pou m vle chanje pou ou, espesyalman paske m renmen w anpil. Pa gen anyen lanmou pa fè. Ou konprann sa m di w, lanmou fè tout bagay. Pou ou, m vle yon lòt moun. M vle yon lòt moun de nouvo pou ou menm cheri. Ou konprann sa m di w, m jis vle w konprann ke m renmen w anpil, anpil, anpil. M pa vle w pran sa pou jwèt. Bon, akoz lè m te sot lakay ou a, m te vin la, m t ap panse avèk anpil bagay. Pwoblèm toujou pase. Ou konnen kijan lavi a ye. Chak tan lè yon jèn vin koze avèk yon lòt jèn parèy li, yon jèn fi pa a yon jèn fi. So ki pa pote m byen, so sa yon fyète l t ap ye pou mwen, m vin wè mennaj mwen, ou ta sipoze kontan wè m, so se nan pale anpil. La, m p ap tande w cheri. Mennaj? Ban m di w Berry, ou panse si m te enpòtan pou ou? Vrèman ou di m telefòn ou pèdi, ou panse si m te enpòtan pou ou, ou pa t ap chèche yon mwayen pou w te pale avè m kanmenm? Men si w te renmen m, so, si w te renmen m tout bon vre, ou toujou ap di m ke ou renmen m, ou renmen m, men fò w aprann soufri tou. Fò w aprann soufri. Paske san soufrans p ap gen lanmou. On moun ou renmen ou dakò pou l soufri, pa vre? Nòmalman wi. Reyaksyon w, paske m pa t ka kreye yon fason pou m te renmen w, pou m wè si w te renmen m vre, paske, so, anfen, wi. Ok. M konprann ou wi. Ou t al byen pase avèk fanm ou yo lòt bò an, kounya ou, bon m di w, e sa k fè w ateri la menm? Sa k voye w la menm? M te anvi wè w byen. Ou te anvi wè m? Ou pran tout tan w, kounya w ap vin di w anvi wè m. Ou pa kontan wè m? Non cheri. Ou pa kontan wè m? Non. Sa fè w pa kontan wè m? Woy, m pa kontan wè w ditou. Paske ou, Berry m kwè si pa t gon moun ki te enterese w lòt bò an w t ap chèche de mwayen pou te pale avè m kanmenm. Ah non, pa di sa. Woy. Ou pa gen. So, kòman m ap pale w konsa ou pa vle konprann mwen, so, kòm ou di m ou pa bezwen m ankò, so, sa m fè, m mèt ale oubyen? Kòman pou ale a? Ale ki kote? Bon, w ap reponn. Kounya w ap pale, m ap tande w pa ka ale. So, m ba w koz sa deja, se sa fè w pa t tande m telefòn mwen te pèdi, kote m te a tou m pa t ka rele sou telefòn lòt zanmi, so, paske pou m vrèman sansib, so, paske m pa t, pou m wè se yon zanmi m k ap ekri m anpil ke sa pral. Sa ta pral choke m lè m vin arive vin konnen so m te jis limite bagay yo. E vre, sa vle di ou pa fè m konfyans. Kòman m pa fè w konfyans? Non ou pa fè m konfyans. E pa si m pa fè w konfyans. Non ou fè m konnen si w ekri sou yon telefòn di m pa tout ki rezo sosyo avè m pou w pale avè m. Sa vle di ou pa fè m konfyans. Cheri m pa vin sou disizyon la. Kòman w ye menm ti moun? Mal. Si m ta di w m byen w ap kwè m? Si m di w mal cheri, se pa pou lopital m t ap wè w. Si m te mal, si kòman lopital? Wi. Sa ka rive si w vle m pa konn, mwen m poko konn. Men m toujou gen yon objektif nan tèt mwen ke e lè m fini lekòl, la lè m fini lekòl m aprann yon bagay, la m ap pran yon moun, moun nan menm ap pou m ka ret avè ansanm moun nan pou moun nan konprann mwen, pou m konprann moun nan. Di si m te gen toujou dèyè, men m pa ta renmen sa ta rive m. Moun nan pa vin jwe konsa avèk santiman. Pou mwen janm vin renmen moun nan epi moun nan pa renmen m konsa. Sa vle di ke ou jis vle yon moun pou ki pou fè bonè ansanm avèl, pa vre? Yeah. Men m panse tou, m panse ke ou toujou jwenn moun paw la sa paske m vle baw 3, 3, pou, m vle di 3 bagay enpòtan pou w kenbe nan tèt ou. Sa k enpòtan cheri, mwen vle pou w konprann, mwen vle fè w konprann sa k rele renmen an. So, kòm se pou la premyè fwa w ap renmen, m pa vle fè w mal nan vi w, m vle fè w konprann sa k rele renmen an, sa fè 1, ke m renmen jan m renmen w lan. Mwen vle aprann ou renmen, sa fè 1. Dezyèmman, kòm se pou la premyè fwa w fè eksperyans nan renmen, mwen vle pou w konprann mwen e m ap konprann ou tou. Èske w konprann sa m di w lan? Epi, m ap pwomèt ou sa, m ap gen pasyans pou ou. Paske yo toujou di lè moun ap fèk renmen, si w pa gen pasyans pou moun sa w p ap kapab kontinye ansanm avè l. Mwen menm, m pwomèt ou sa, m ap gen pasyans pou ou nan tout bagay. Èske w konprann sa m di w la cheri? Sa vle di ke pandan ke w bezwen moun pou fè bonè w lan, mwen vle di w sa. Mwen jis vle retire de devan bonè w pou fè bonè w. Se jis vle di w kijan mwen renmen w. Èske w konprann sa m di w la cheri? M konprann. Sa vle di mwen fè w fè m konfyans. Pou lè m la kòmsi m pa ta fè w konfyans. Mwen konnen jan zanmi yo vin ye kounya paske m gen anpil zanmi m panse m pase de sa de sa yo deja nan renmen nèg yo fè yo pwomès apre sa yo mete yo de chou. So cheri, jan m fè w ye, pa bezwen enkyete w. Avè m ou wè bonè menm jan. Depi le premye jou m fè rankont ansanm avè w la, tout rèv mwen se ou menm. Dòmi reve m se ou menm cheri, paske m renmen w anpil. Non ekri nan kè m bebe. Jan m vle ye. M vle ok, m pral plis reflechi avèk sa paske m koute w tout sa w di yo e m konprann ou tou e m eseye pou w eseye konprann mwen tou jan m konprann ou an m pral. Non ma chérie, mwen pa vle pou w renmen m pa fòse. Ni pa presipitasyon ke mwen vle pou sa vin yon echèk pou mwen. Mwen jis vle pou w renmen m se kè w pou ki deside renmen m, menm jan kè m deside renmen w lan tou. Mwen jis vle pou kè avèk kè pa m mete ansanm vin fonde yon sèl kè. Se sa m vle. M pa pral fòse w pou m di w pou aji pa presipitasyon. Pito pran yon nonb de tan reflechi de tout sa m di w yo. Epi apre pou ban mwen yon vrè repons. Paske menm jan w ensiste pou di w bezwen yon moun se pou fè bonè w, pou kontinye avni w. Se menm jan pou mwen tou aprè tout sa m pran nan renmen, depi le premye jou m rankontre lan, rèv pa m se posede w, genyen w, pou m fè bonè m ansanm avè w. Bon, ban m yon ti tan toujou pou m ka reflechi. M panse ke nan dènye rankont nou, m ap bon pou m fè w repons sa. Bon, m ta swete sa cheri, m ta swete w pa vin manti, paske jan m di w lan cheri, mwen jis vle se kè w pou ki deside. M pa vle fè yon bagay pa foli, ni pa presipitasyon. M jis vle se kè w pou ki deside renmen m, menm jan kè m deside renmen w, dakò cheri? M kontan wè w anpil cheri, m apresye sa anpil, e toujou fè sa toutan, chak fwa w strese rele m, m toujou la pou ou. M toujou m la, m gen pasyans pou ou, tout pasyans mwen se pou ou, ou konprann cheri? M dakò bebe, m panse ke m prale paske m gen tou se yon ti etidye m t ap fè tou sa yo. M ap rive lakay la, m pral repase de sa yo, aprè sa n ap pale plis, m ap rele w e m panse ke lè n rankontre tou n ap pale plis de tout ankò, dakò cheri? m rive la. Men mwen. Lè w rive rele m wi. Dakò. Fout mwen deyò pa vre? M vin lakay ou m vin wè w, ou fout mwen deyò. Woy, ben wi, silteplè. Mwen pa gen pwoblèm mesye Brian, so, pwoblèm toujou renmen w, so, mèsi pou tan an bebe. Eben, kote w prale? E kòman sa? Bon fout mwen deyò lakay ou, so mwen jis prale menm. E paske w konnen mwen menm, fò w fè tout stupid sa yo la. Vrèman cheri? Se ki? Carla! Ki Carla sa? Salut. Salut, s'il te plaît, Chilòt pa. Ki jan pou m di Chilòt pa la? M pa kwè pa pote bo bagay sa konsa non jan ye a. M pale jan m vle kay e la m vini. E sa m e sa m ta m te sipoze mande w tou menm. Ou menm paske yo jis mande w pou Chilòt m wè ou prèske vole. E chak jou nou vin mande pou Chilòt la, konbyen fwa pou m di nou li pa la? Muchacha fresca, vamos. Mire, maldito haitiano. ¿Cómo fue? Kòman w oh oh. Epi tou, m pa nan espanyòl, ayisyen m ye. M fè la toujou. Oh oh. Ap nan pa nan espanyòl, m te di nou dominiken m te ye. Epi tou gade sa, li gra konsa. Kòm yon bèf. Mwen fè w pa ka gra? Monchè. Ou pa wè zo kou, m ba w konsa. M ba w konsa. Ale, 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 ale. Gran cosa, enana, vamos. Gade sa, m blaze mwen.